Misye gen katalòg jodi a la pou misye fè yon double konsè. Ou wè, se Zafèm te fè back to back nan grann premyè li a New York. Kòmsi Wendyy jwe jodi, li jwe demen. Epi misye ka jwe 15 mizik jodi a, 15 mizik demen. Sa k bèl la se ke w gen posiblite pou jwenn tou lè 15 mizik yo, moun yo ap chante yo avèk misye. Lanmou, Wendyy pral live baz, ou nan ekip la, fè vit. Non, Wendyy anonse live la cancel wi. Wendyy anonse ke pa cancel, men li repòte paske gen difikilte teknik. Instagram sanble bay anpil restriksyon pa rapò avèk itilizasyon mizik nan live la. Si gen mizik k ap jwe, yo riske koupe live la. E patwon weekend nan, li gen mizik k ap jwe ladan l. Donk, li evidan ke live la yon ti kras kanpe. Wendyy ap travay sou yon sit entènèt. Epi, sito ke sit la pare, y ap fè patwon weekend nan nòmalman. Men patwon weekend sanse filme deja. Patwon weekend ane sa a se yon pre-pwodiksyon li ye. M ba nou tiyo a. Se yon pre-pwodiksyon li ye. Sa nou pral gade a, li pa pe. An m kite sekrè sa a pou Wendyy tande. Wendyy ap pale afè li. Men patwon weekend ane sa a, li se yon lòt bagay. Kontrèman avèk ane pase, sa k rive se ke Wendyy chak ane li eseye depase pwòp rekò li, evense pwòp rekò li, e pilverize pwòp rekò pa li, sa vle di depase sa l te fè deja. Pou mwen, se yon bon bagay. Se yon bon bagay. Misye te aprann de patwon weekend ane pase a ki te yon siksè sètènman. Yon siksè komèsyal sitou, paske misye resevwa anpil kado nan patwon weekend ane pase a. Nan yon tan rekò, te gen plen moun anba live la, epi yo te bay misye règ jès. Yo te fè anpil bèl jès a misye. Men ane sa a, misye vle, pa egzanp, ale pi lwen, pa nan komès la sèlman non, men an tèm de kalite. Paske si, ah, Trislo Resif, bon bagay. Wi, e misye vle, pa egzanp, ale pi lwen an tèm de kalite nan patwon weekend nan. Misye vle fè yon òf de kalite a piblik li a, e nan sans sa a, li menm avèk Will Dre, yo te fè yon pakèt tan e ap toune Paris, et cetera. E m kwè yo te sipoze toune o nivo de Santorini tou. M pa konnen si nan sa n pral jwenn nan ap gen Santorini. E Gesny zafè fanmi. Poukisa n ap di m site non nou konsa? Ketly Chinoise, wi, sèlman ak JMS. Vle pa vle, sèlman ak JMS. Wè, e te sipoze genyen yon pati nan patwon weekend nan ki choute Santorini tou. M pa konn si yo fè sa. Paske anfèt ane sa a, malerezman, avèk responsabilite m genyen an Ayiti, mwen pa deplase nan patwon weekend nan. Sa fè 2 patwon weekend mwen rate. Men, envitasyon ke m te genyen an, li te alafwa pou Paris, li te pou Santorini tou. Men m pa konnen si patwon weekend nan gen yon pati ki choute Santorini. Kwakilanswa, Wendyy se atis mistè, se atis l ap travay nan silans, pèsonn pa konn sa l ap regle. Epi se rete w rete w wè misye anvayi, donk m pa konnen, sa vle di ke si misye fè l, li fè l. E gen yon moun ki di Picasso nan billboard, èske se vre? M pa fè nouvèl sa a. Men Wendyy te anonse sa, pral gen billboard nimewo uno. E Maxi Pot, m tcheke sou w, m pa jwenn ou. E m pa, non, m pa kwè Shoubou gen anyen. Se rimè li ye, m pa kwè Shoubou gen anyen. Si Shoubou te gen yon pwoblèm, m t ap konnen. E Max, m ta bò la, m ka bò lakay ou talè, m ap eseye rele w, m pa ka jwenn ou. Ba nou ide èske gen konsè k ap vini pou Wendyy. M pa ka di sa. Sa m ka di w se ke Wendyy anvi sa. E patwon weekend k ap fèt yo, se jisteman paske Wendyy anvi monte sèn. Wendyy anvi gen kominyon avèk piblik la. Wendyy anvi gen kontak moun yo. Men, Wendyy gen de twa retisans. E ke misye eksprime an prive, ke m pa bezwen retounen sou yo. Misye gen retisans pa li k fè li pa al nan, li pa al nan live la deja. Men m panse si gen moun k ap, si nou menm kòm chinwa, paske Wendyy tande nou anpil, sa pou nou si se ke m panse se yonn nan ra atis ki pwòch fanatik li, ki pwòch konsomatè pa yo li konsa. Wendyy se yon atis ki pwòch kominote pa l la, menm si li pa pale anpil. Menm si misye pa pale, men misye trè alekout de kominote a. Si nou fè yon gwo maraton, oubyen nou kreye yon hashtag, pa egzanp, Wendyy sou sèn, e Wendyy live, yon hashtag Wendyy live, Wendyy sou sèn, Wendyy konsè, yon bagay konsa. Nou kreye yon hashtag konsa, chak fwa nou poste bagay misye, nou mete yon hashtag konsa. Sa ka rive ke nou fini pa fè presyon, epi nou jwenn gen koz. Epi, bon, pinga n al fè l, epi yo di se pou fè presyon sou nou pou n al fè sa, non, men, sa m vle di nou se ke Wendyy trè alekout de chinwa yo. de moun k ap sipòte l. Wendy trè rekonesan pa rapò a lanmou ke nou ba li. Misye eksprime l piblikman, li eksprime l dan le prive tou. Donk si se vre ke nou vle misye monte sèn, e mwen pa egzanp, mwen panse ke li t ap enteresan ke misye monte sèn an vrè. E sa pou nou fè, kreye yon hashtag, Wendy live, Wendy concert, Wendy sou sèn, etc. Epi nou di, nou lage l, chak sa m ap poste pou misye, nou lage sa yo, nou lage hashtag yo. M kwè apre 2 mwa oubyen 1 mwa pa egzanp, si bagay la mache vre, rete n ka rete n wè misye anonse konsè. De tout fason, plen moun ki dispoze pou li. Sof ke si Wendy ap fè konsè, l ap yon ti kras delika. Paske nan sa mwen pale avèk misye, e mwen konprann ke misye bezwen yon ekip otou de li ke li fè konfyans anfèt. Wendy, gen moun ki di misye parano, kòmsi misye pè pou tout bagay. Men, lè w konn makèt la, lè w konprann makèt la, e w ap wè se pa parano, misye jis pridan, paske an reyalite, Wendy Live, pa egzanp, e sa se ka yon bon hashtag. N ap rann nou kont ke misye pa parano, misye jis pridan, paske m pa vle nou souzestime ditou mechanste e moun, ki bò moun ka ale pa jalouzi, pa mechanste. E misye se sèl moun ki konnen sa l pran deja, sa l pase deja, e ki bò l soti, eksetera. Gen bagay m pa genyen kòm detay. Men eksperyans misye ka jistifye ke misye genyen e tout rezèv sa yo, tout pridans sa yo. Paske si Wendy ap fè konsè, Wendy ap vle ke tout machin ki mobilize otou de konsè la, ke l gen kontwòl tout moun yo, ke se moun ke l fè konfyans an vrè. Paske misye gen yon mefyans anraje anvè makèt la. E lè l t ap eksprime sa, oubyen lè m t ap tande l ap pale, m te gen yon ti kras rezèv. M di, èske misye pa yon ti kras al twò lwen? Men, depi apre entèvyou Wendy a, m fè dè eksperyans ki fè m konprann, e m wè dè bagay tou, ki fè m konprann ke pinga nou souzestime jalouzi lòt moun. Pinga n panse paske ou pa gen anyen avèk yon moun, epi otomatikman ou pa gen anyen pou pè, paske ou pa t fè moun anyen, eksetera. Se pa vre. Moun yo jalou san rezon. E li pa nesesèman oblije ke kondisyon pa w pi bon ke kondisyon moun yo pou yo jalou de ou. Ou ka gen de moun ki an de byen meyè kondisyon an aparans ke ou menm, ki jalou jis paske ou pote lapèn ou avèk kè kontan. Kòmsi se yon moun ki ta ka wè ke ou gen gwo chay sou do w, li panse ou ta sipoze ap kriye, men lefètke ou pote chay ou avèk fyète, w ap souri, ou pa kite lavi akable w, gen moun sa ba l pwoblèm, gen moun sa deranje. Kadilak eksprime klèman e tout sa l viv. Kadilak rakonte nan yon entèvyou avè m ke li al jwe li menm avèk Bedjine nan yon restoran Miami. Epi l al pran yon chèz pou Bedjine. Yo voye l al chache yon chèz pou Bedjine. Egzakteman chèz yo voye l al pran, lè l rive l jwenn yon moun k ap fè devosyon sou chèz la. K ap regle bagay li sou chèz la, epi si Bedjine te chita, ou pa konn sa k te ka rive. Donk, sela di, li konplike. Fò n pa souzestime makèt la. Gen anpil temwanyaj. E chak atis ki pale, yo di w se yon makèt gang, se yon makèt sesi, sela. Donk, moun yo konn sa y ap di a. E Wendy, li eksperimante sifizaman pou misye konprann a kisa l annafè nan makèt la. Donk, si misye pridan, nou pa ka ba li twòp presyon. Men an menm tan, menm jan avè nou, lè misye gen volim katalòg sa a, men pasyan wè sa menn. Imajine w ke ou gen yon konsè misye kote misye ka jwe 15, 20 mizik, m pa egzajere, 15, 20 mizik, epi ou gen posiblite pou ke apre 15, 20 mizik la, ou jwenn 15, 20 mizik ankò ke misye pa jwe, ke l ta ka jwe, ki se de tib ke tout moun konnen, k ap ka chante avèk misye de la tèt o pye. Sa di lè yon atis gen gwosè katalòg sa a, de atis tankou, m pa konnen, Wendyy, Medjy, Fantom, e lè gen modèl atis sa yo avèk yon katalòg si rich konsa, e mwen anvi wè yo sou sèn, dotan plis ke Wendyy se yon nèg ki trè piki nan pwopozisyon li, nan òf li, vizyèl li, e jan l monte afè li, jan l monte videyo l depi kèk tan, jan l swanye prezantasyon l. Si misye ap fè yon konsè, men pasyan wè sa l ap bay. Men pasyan wè sa l ap bay. So, on va voir, on va voir. Hit Magazine, sa k ap bay. E Fritz, mal pati a pa anyen non, se releve a, l ap difisil pou wè ti videyo pa m sou rezo a, e pou wè se moun k ap korije l pou mwen. Gras a Dye. Pou yon rezon ou lòt, Bondye ede n nan nivo sa a, nou pa, ou p ap jwenn sa non. Yeah, donk, mwen menm pasyan wè sa l ap bay. Sa vle di ke si misye vle fè sèn nan, si nou vle met presyon an sou misye, kreye yon hashtag Wendyy Live. Chak sa n ap poste pou misye, epi nou mete Wendyy Live, Wendyy Live, Wendyy Live, epi pou misye fini pa pran nan presyon an, pou misye antoure l de moun ke l fè konfyans. M konnen misye gen Pipo Real People Montréal, se baz li. Misye gen de twa moun ki trè kwè nan misye. Will Joey la. M konn Abdias Laguerre se yon nèg ki renmen misye anpil. E Hit Magazine se moun Wendy kareman. Jack 12 se moun Wendy. Misye plen baz. Li nan makèt la, de nèg ki trè kwè nan talan misye. M panse si misye vle soti, misye ka soti epi misye fè lòbèy. E nou te poze m kesyon sou Wendy a, men fò m di nou ke Toby gen yon sipèb albòm, doub albòm deyò la, e Nothing to Lose and Still Nothing to Lose, m panse ki se yon gwo bout moso ke n gen enterè al sipòte. Bay Toby love la, m ap gade chif yo, m wè Billy t ap mande poukisa nou pa achte albòm nan. E m panse fò nou konsome, ankouraje pwodiksyon Toby a. Anie Alerte gen albòm ni deyò, e gen albòm k ap vini ankò, Baky ap vini le 12. E Baky pa moun ki konn desevwa moun, sa vle di gen anpil atant pa rapò a Baky a kanmenm. E m panse Wendy vle live, men se Ayiti avan li anvi jwe. Petèt, men m panse pou lenstan Ayiti a ka dènye destinasyon an nan kalandriye Wendy pa rapò a jan l ye a. M panse Montréal kapab premye stop la, kapab premye konsè la, si misye ap fè l, e Miami answit, e petèt li kapab Ayiti a an reyalite. Men m ap spekile paske ankò yon fwa Wendy gen ajenda pa li e pèsonn pa metrize ajenda Wendy, pèsonn pa ka antisipe kisa move misye a pral ye, pwochen move la pral ye, e m panse sa pou bokou, sa patisipe anpil nan fè de misye atis ke l ye a. Le fèt ke pèsonn pa fasil antisipe kisa next move Wendy pral ye, e jeneralman misye gen kapasite pou siprann ou. Pou lenstan, nan koze videyo, e ka gen New York City. Nan lè m di sa, se sa m panse. Ap gen New York kanmenm, byen antandi, ap gen New York kanmenm. Men, jan Wendy vle fè grand sal, petèt, oubyen mete anpil moun deyò a, m pa kwè misye pral chita jwe toupatou vrèman. Misye ap asire l ap jwe kote gen grand konsantrasyon d'Ayisyen, kote l konnen l ka mete omwen 10 000 moun deyò. Pou mwen menm, se sa. Men byen plis ke afliyans lan, jodi a, nou renmen chif anpil, e gwo obsesyon dè chif, pou gade ki lè l ap fè 1 milyon views, 10 000 moun deyò, 5 000 moun. Mwen menm, sa k plis fasine m, oubyen sa k pral plis enterese m nan konsè Wendy yo si l ap fè. Lady Lynn. Greg, bon bagay. Greg Latortue. Sa k plis enterese, ki plis entrige m, se eseye gade, pa egzanp, si Wendy ap live, e sa pwopozisyon vizyèl la pral ye. Sa vle di sa konsèp la ka ye. Paske, an reyalite, misye pa deside fè anyen. Bon, se te toujou sa. Men, misye pa deside fè anyen menm jan ak tout moun. E, Obelien di animatè sa a senp, li pa janm nan zen. Nou pa fèt pou zen. Nou pa nan bagay sa yo, bro. E, wi, se ke pwopozisyon misye yo jeneralman diferan. Misye toujou sou pwopoze yon lòt bagay. Ale pi lwen ke sa moun fè deja. Ale pi lwen ke sa l te fè deja. E sa fè m anvi wè nan yon peryòd kote gen atis ki leve nivo a anpil nan nivo e off sou sèn yo. E ke w pran Medjy avèk 48 Rebecca, ke w pran Carimi, ke w pran Rutshelle, ke w pran Fatima k ap fè de twa konsè la, ke w pran Roody ki eseye kèk tou, ke w pran Baky nan moman soti albòm ni an 2022. Pale de Medjy, Charlin Bato e lòt. E nan anbyans sa a, m anvi wè si misye ap vin nan yon bagay la a, sa misye ap fè pou pwopoze yon valè ajoute pa rapò a sa nou wè deja. E pou mwen menm, tout challenge lan se sa, se sa. Men pasan. Ou wè sa misye fè nou nan videyo OK a. Menm si videyo OK a, li pa t gen le chwa, paske videyo OK a gen JMS ladan l, men gen non JMS ladan l, li oblije fè yon bagay a la hauteur de repitasyon. Men, moute Santorini, fè yon lòt bagay nèt, etsetera. Se ankò yon fwa volonte pou misye ale kote atis nou yo pa ale. E dayè, bagay la fèt a jwi. E sa k bon nan misye a, se ke misye gen kapasite pou l fè de bagay ke nou pa t fòseman fè deja. Non, Maxi Pote sa l ye, wi. Misye gen kapasite pou l fè de bagay ki pa fèt deja nan makèt la, men lè l fè yo, bagay yo fè ekòl. Asireman, e planifikasyon vwayaj, e kòman misye rele ankò a, Florence avèk mari l, yo, li te fèt deja. Florence avèk mari l, yo te planifye pou al Santorini deja, men n'empêche que videyo a annik fèt Santorini, lè yon semèn aprè, Florence avèk mari l Santorini, li ankò, li bay, li alimante kote mistè misye a, kote degre enfliyans misye, pa egzanp. Paske si yon semèn apre, misye moute videyo l Santorini, epi Florence kounye a Santorini avèk Marlon, se la belle vie, etc. Se ankò yon fwa montre de dimansyon enfliyans misye. E Greg Promo bon bagay, wi, sèlman avèk mwen menm, wi, Big Fa, sèlman avèk mwen menm. E donk se sa l ye. Donk, mwen menm jan avè nou, m anvi wè konsè la. M anvi wè misye monte sèn. M anvi wè sa l ap sanble Montréal. M anvi wè l Miami, Ayiti. Pa pale bagay sa menm. M pa konnen si se Enfraza. Èske se Studio 14? Studio 14 ka difisil semèn sa yo. E amwenske Leta ta fè vrèman yon ofansiv sou nèg yo pou gade sa y ap fè pou rann espas la frekantab. Men, m ap reflechi ki espas ann Ayiti ki ta kapab. Wi, se yon vòl m ap tann wi la, m ap rive, m ap rive, m ap rive Monreyal. La m nan yon eskal, e m ap tchiye lè a avèk nou la. Ok, bon, m gade si gen kesyon, e pou m kontinye reponn. Men de gras, pa kite tout sou Wendy non. Salye Saïdna, Antoine, e Steven, bon bagay. Pa kite tout kesyon sou Wendy sèlman. Wè, wè, sa m di a. M di pa kite tout sou Wendy. Sa mande m si ap gen album ankò ane sa. Non, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Konsè Wendy a sanble pa lwen. M pa ka di sa. M pa di m sa pou nou fè. Se presyon pou nou met sou misye. Kreye yon hashtag la, Wendy Live. Chak fwa nou post sou misye, nou mete Wendy Live, Wendy Live, Wendy Live, Wendy Live. Paske mwen m panse misye gen yon katalòg jodi a la ki merite double konsè. Wendy ka fè sa wi. Misye gen katalòg jodi a la pou misye fè yon double konsè. Wè, se Zafèm te fè back to back nan grann premyè li a New York. Kòmsi Wendy jwe jodi, li jwe demen. Epi misye ka jwe 15 mizik jodi a, 15 mizik demen. Sa k bèl la se ke w gen posiblite pou jwenn tou lè 15 mizik yo moun yo ap chante yo avèk misye. E èske w panse Patwon Weekend nan ap toujou fèt? Non, Wendy anonse sa wi. Patwon Weekend nan jodi a li repòte paske Instagram aparaman ap bay pwoblèm pou jwe mizik yo, malgre se mizik Wendy sou paj Wendy. Yo pa fè eksepsyon, yo di ke y ap koupe live la depi gen mizik k ap jwe. Donk Wendy ap travay sou yon sit entènèt kote n ap ka al gade Patwon Weekend nan. Donk, mentnan, tout sa k preokipe m se kòman misye ap fè pou bay aksè avèk moun ki te peye yo. Èske gon fason li ka wè kiyès ki te peye, epi pran done moun sa yo pou voye akreditasyon pou moun sa yo kapab aksede avèk sit la pou yo gade l nòmalman. E n ap planifye live la 12, 13, 14 septanm. Anfèt, m pa kwè Wendy ap fè sa. M pa kwè Wendy ap fè sa. Wendy pa, Wendy pa, Wendy ka fè de flèch nan mizik li pou alimante polemik lan. Li konnen chinwa yo renmen sa, li konnen yo renmen pèsonaj traka, etsetera. Men anfèt, Wendy pa gen obsesyon polemik sa a ditou. Yonn nan anekdòt m pa janm bay. Èske nou konnen, wè sa m pa janm di l, m pa janm di l. Èske m dwe di l tou? Èske m dwe di l? Ok, m ka fè nou konfidans sa a. Nan entèvyou m fè avèk Wendy a, an reyalite, m poze Wendy yon kesyon e ki te gen rapò avèk polemik la. Polemik an jeneral. M te poze misye yon grenn kesyon, se lè m t ap abòde dezyèm pati entèvyou a, ane pase. E m poze misye yon kesyon ki gen rapò ak polemik la. Pandan entèvyou a, misye reponn kesyon an. Lè nou fini entèvyou a, misye di m, James, ban m di w yon koze. M ba w libète. Se ou k mèt entèvyou, e ou chwazi, pa egzanp, ke abòde tèl kesyon, tèl kesyon. Men onètman, bro, e wè kesyon ki gen rapò a polemik la, nou ka soti entèvyou a avèk li, epi li menm, misye pa t reponn mal non, an pasan, misye reponn avèk elegans. Men, ou gen dwa wè se li menm ki vòlè vedèt la sou tout entèvyou a, alòske mwen estime ke ou fè yon sipèb entèvyou, e ti polemik lan kapab vòlè vedèt la sou tout rès entèvyou a. Paske moun yo renmen zen sou rezo a. Alòske si nou konsantre entèvyou a sou sa k pi enpòtan ke nou di, ke nou pale yo, m panse l ap gen pi bèl retonbe pou nou. M di, ok, m ap reflechi sou sa. An reyalite, m chwazi retire l. E lè m retire l, m pa regrèt ke m te retire l. Poukisa m pa regrèt ke m te retire l? Ok. M gen enpresyon yo pral resevwa l pa m nan. Li fè m kontan paske an reyalite, tout moun aksepte ke m fè yon entèvyou avèk Wendy, ke tout moun t ap tann. Epi tout moun, anpil moun ap tann zen, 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 epi nou fè yon entèvyou zewo zen. Kote nou gen posiblite pou nou pale de, nou pale de vi misye, vi pèsonèl li, kòman l te jere silans lan nan vi pèsonèl li. Nou pale de kòman silans lan te ede l travay sou vi pwofesyonèl li. Nou pale de kòman silans lan ede misye pran pwa sou plan komèsyal. Misye vin yon mak ki ra, ke tout moun ap bay gwo kòb pou li, pandan ke misye p ap jwe fòseman, p ap pale. M di, yo, sa se te yon bèl bagay. M pa regrèt ke m te retire pati sa a, an reyalite. Paske, an reyalite, fòs pa m se pa alimante ni zen, ni polemik, ni kwakseswa, e se yon bon chwa l te ye. Sa di, Wendy pa gen obsesyon polemik lan vrèman, donk, m pa kwè misye pral fè l soti 12, dotan plis ke misye plis nan yon batay pou rap kreyòl. Sa ka rive ke albòm Baky a pa 100% rap, men Baky rete yon atis ki se yon rapè kanmenm, e m panse siksè nenpòt ki rapè, se siksè pou rap kreyòl, e Wendy se plis yon militan nan koze rap kreyòl, kontrèman a sa moun ka di. Paske Wendy se yon angaje nan rap, sa vle di se nèg ki pa renye tèt li, pa egzanp, e ki kontinye ap mete enplikasyon pa l nan rap. Menm jan avèk yon pakèt lòt atis. M renmen albòm Toby a pou sa, gon moun ki di m sou echèl, sou yon echèl 1 a 10, e konbyen m ap bay albòm Toby a? E m pa konnen non, men li pa ka anba 8. Albòm Toby a pa ka anba 8. E pou mwen menm, li pa ka anba 8. M vrèman, m vrèman, m vrèman la nan Toby a. Sa w panse se de soti Fantom sou Toby a? E sa m panse de soti Fantom sou Toby a? Fantom eksplike aprè ke li t ap eseye bay albòm nan yon push. E mwen m pa kwè Fantom se moun ki gen mechanste nan li. M pa kwè sa. M panse Fantom se yon tizè rap. Fantom se yon rapè, men Fantom se yon tizè rap tou. E petèt ke Fantom pa moman ap tann e davantaj ke e lòt moun yo montre plis respè a li menm. Se pa move ke l gen atant sa a. Men an menm tan, m ap di Fantom ke gen de travay ou fè deja, si gen moun ki pa bay respè a, e pwoblèm pa moun nan, li pa pwoblèm pa w. E mwen trè enkonfòtab avèk moun k ap mande respè, pa egzanp. Pou mwen, respè a, li pa, ou pa mande sa. Si gen moun ki pa bay respè a, fòk yo santi ke se moun nan k ap fè, k ap fè, k ap boule limyè wouj li pou kont li, l ap bat kò l, men ou menm ou pa gen pou goumen pou respè a. E paske Fantom fè sa l gen pou l fè deja nan rap, e Fantom ap kontinye fè sa l gen pou l fè nan rap. E plas Fantom nan rap, se pa bagay yo fè l kado. Misye genyen l avèk talan l, avèk travay li, avèk tout enplikasyon l, avèk tout sa k pale pou li, katalòg li, moun li ede, atis li akonpanye, eksetera, emèjans talan ke l kontribye avèk yo, enèji misye sou sèn, pakou Barikad Crew. Donk, jodi a, si gen moun ki ap deny sa Fantom ye nan rap, se pwoblèm pa w, men Fantom rete sa l ye a. Mwen, m gen enpresyon Fantom yon ti kras twò obsede de respè ke moun ta sipoze ba li, ke l pa ba li. M wè l gen yon videyo konsa sou Steve J ou kwakseswa. E m pa kwè Fantom gen enterè sa yo. Entèvyou a, Topic di, Topic Insider di konsa ke entèvyou a sanble ba w ènmi. Anfèt, èske l ban m ènmi? M pa konnen, men an reyalite, mwen panse ke mwen te genyen, m pa kwè l ban m ènmi non, li, kòman m ta ka di sa? Sa ki vrè, se ke mwen genyen plis ostilite sou rezo yo aprè entèvyou a ke avan. Sa vle di, m gen de moun sou rezo yo ki, e si yo pa t fòseman temwanye admirasyon pou mwen, men yo te omwen silansye pa rapò avè m. Men aprè entèvyou a, m jwenn anpil moun ki vrèman agresif avèk mwen. E alafwa fanatik atis, oubyen fanatik mizik an jeneral, men sa rive tou avèk konfrè laprès. Sa vle di m jwenn de nèg ki vrèman ap ban m gwo pye rèd aprè entèvyou a. Se de moun ki te trè senpa avèk mwen avan, e jodi a ki trè agresif, e yo chache mete l sou tout teren. Sa, le plus dur, c'est que lè yon moun gen pwoblèm avè w pou yon koz ki inavwab, sa m di ki inavwab la, ann di ke sa se kleren pa m ke m fè lakay mwen, m ap bwè yon kòktèl, ok. Pa gen pèsonn, si kòktèl la pa deranje moun, pa vòlè kòktèl ou, pa gen pèsonn k ap al asime an piblik ke m rayi w pou kòktèl ou. Pa gen moun k ap janm di sa. Une fwa ke moun nan rayi w pou kòktèl ou, e l konnen ke l pa gen dwa rayi w pou kòktèl ou, paske moun nan entelijan, li konnen ke l pa ka rayi w pou kòktèl ou. Li pral chache tout bagay avè w. Li pral di w, ou met yon chemiz vèt sou ou pou lajounen, ou met yon linèt ki fè w pa wè byen. Men anfèt, yo envante tout pwoblèm pou eksplike sa yo gen avè w, paske an reyalite, pèsonn pa ka asime ke m gen pwoblèm kòktèl la avè w. E se sa k rive avèk Wendy, anfèt. Entèvyou Wendy a ban m de fè anpil moun ap ban m pye rèd an vrè. Men pèsonn pa oze di ke yo gen pwoblèm entèvyou a avèk mwen. Chak moun chache yon bagay. De tanzantan moun nan envante yon koz. Ah, m gen pwoblèm avè w paske w fè tèl bagay. Ah, ou al nan TNH, eksetera. Ke m al nan TNH, se lojik, pa egzanp. Paske m fè kominikasyon sosyal, m gen konpetans pou sa, m gen apeprè 15 a 20 an nan karyè jounalis. M fè TNH kòm senp prezantatè, repòtè, m vin chèf sèvis anndan TNH kiltirèl an 2014 ou 2015. M direktè pwogramasyon Radyo Nasyonal. Sa vle di, m fè tout klas mwen anndan RTNH. Sa vle di, m se youn nan ra moun nan près la ki fè tout, tout nèt. M fè radyo, m fè televizyon, m fè près ekrit, m ekri nan Journal Le National, nan Ticket Magazine, m fè nouvo medya yo, rezo sosyo. Sa vle di, m fè tout pakou m nan près la nèt. Donk, ke jodi a, m patisipe nan komisyon restriktirasyon RTNH, se yon bon bagay. Sa vle di, gen moun k ap di w, a, m gen pwoblèm avè w paske w al nan RTNH, gen moun k ap di w, m gen pwoblèm avè w paske w fè tèl bagay. Men, on invente, on s'invente toutes sortes de raisons pou kreye yon polemik. Paske an reyalite, pèsonn pa ka asime di, a, m pa dakò se ou yo bay entèvyou a ou kwakseswa. Donk, èske entèvyou a ban m ènmi? Petèt, men mwen m pa alimante sa. Sa vle di nou ka wè ke m pa janm alimante sa. M ka ap trip sèlman ak JMS, se nan mizik la li ye, li di l, eksetera. M ka ap trip, men an reyalite, m pap janm kanpe al nan joure a yon konfrè laprès oubyen fè polemik, eksetera. M wè gen nèg ki fè sa anpil. M temwen pandan tout tan m ap grandi nan près la. Nèg ki nan kont a nèg nan près la, voye pwen sou lòt, eksetera. M li yo, m wè yo, m gade, men sa a pa mwa. M pa t janm fè près pou m joure, m pa t fè près pou m fè zen. M fè près pou ede, men sitou pou enfliyanse. Lè m di enfliyanse, se sitou preche pa legzanp. On modèl de konpetans, on modèl de disiplin, on modèl dòganizasyon, kòmsi de jan w jere tèt ou ki fè ke ou ka fè pakou sa a san zen, san bòz, san kreye sansasyon, eksetera. San lage enfòmasyon ke w pa verifye pou w ka fè views ou kwakseswa. M panse se sa m vle sitou, se kreye enfliyans nan nivo sa a, men apre.